bliye abòne, kite yon like pou nou e yon kòmant pou nou. Jodi a nou vin pale w de konfyans. Jodi a nou vin pale w de konfyans. Konfyans se kwè ou kwè nan yon bagay oubyen nan yon moun. Oubyen nan domèn espirityèl la, se lè w kwè nan Jezi Kris, se lè w kwè nan Bondye, ou kwè nan Sentespri a, sa yo reyèl vre. Men, èske ou menm ou gen konfyans nan tèt ou, ou gen konfyans nan zanmi w, ou gen konfyans nan timoun ou yo, ou gen konfyans nan fanmi w? Ebyen, yo di konfyans, se lè ou kwè nan yon bagay. Pa bliye m t ap pale w de konsyans. Yo di konfyans lan, se yon kouraj ki soti nan konsyans ou ou menm. Ebyen, zanmi m, ki pèmèt ke w kapab fè fas avèk difikilte yo. Èske ou kwè nan tèt ou? Èske ou panse ou menm menm ou ka fè de gran choz? Mwen vini pou m di w, ou kapab. Li di nan Women 4, vèsè 3, li di se paske Abraram te kwè nan Bondye ki fè Abraram li menm, li te kapab jistifye devan Bondye. Èske ou gen kwayans nan Bondye? Èske ou gen konfyans nan tèt ou? M ap di w sa, met konfyans nan tèt ou, nan timoun yo, nan fanmi an, nan tout bagay sa w ap fè. Rete pozitif. Pa met anyen negatif nan tèt ou, men toujou kwè ou ka rive, toujou kwè avèk Jezi Kris ou kapab, e pa janm di ou p ap janm anyen, men ou menm pèsonèlman ou kapab. Mwen vin di w, pa dekouraje. Mete konfyans ou nan Bondye. Mete konfyans ou nan tèt ou, ou konnen w kapab. Mete konfyans ou nan timoun yo, l kapab avanse avèk nivo etid la. Zanmi an, mete konfyans ou ladan l. Zanmi m, se te frè Chepner ki te avè w nan ti ribrik sa. Wi, frè Chepner. Pa bliye kite yon ti kòmant pou nou. Like, abòne, epi tou transfere mesaj la al jwenn lòt yo k poko jwenn li an. E pa bliye sa tou. Bondye beni w zanmi m, ke gras Bondye avè w. Bon kouraj!